3, 2. Medam, mesye, bonswa ankò yon fwa. Se avèk plezi ke n ap akeyi w sou Télé Kreyòl nan tranch emisyon ebdomadè ou Tèt a Tèt avèk Charlot Lucien pou prezantasyon. Nan kad tout kontak, fenèt ke n ap ouvè jisteman pou nou fè dè dekouvèt pou ou, nou te tonbe sou mesye Joseph Chéry k ap envite nou aswè an kòm direktè BAD, ki se Boston Against Drug. E nan sans sa, n ap salye Joseph Chéry ke n ap di bonswa. Bonswa, Charles. Bon, youn nan pwen, nou kwè ke piblik antye an familye avèk sig lan, li wè l plizyè kote afiche sou machin oubyen plizyè kote, men ki definisyon jeneral nou ka genyen de BAD la, kijan n ka entwodui l ba telespektatè yo? Boston Against Drugs se yon òganizasyon ki travay atravè 16 kominote nan Boston. Donk, sètadi ke li kouvri tout Boston. Nou travay dirèkteman avèk manm kominote yo. Nou òganize yo antan ke de ti òganizasyon kominotè, tèl ke pa egzanp Mattapan Against Drugs, Dorchester Against Drugs, Roxbury Against Drugs. E nou ba yo tout sòt de asistans teknik e finansyè pou yo travay antan ke òganizasyon, pou yo adrese pwoblèm dwòg nan kominote yo. Adrese pwoblèm dwòg nan kominote a, èske li sipoze ke dwòg la li se yonn nan pwoblèm priyoritè ki gen nan kominote yo? Poukisa dwòg pa rapò a nenpòt ki lòt ki pwoblèm ki ta ka genyen? An fonksyon de kisa nou te jije nesesè fò nou gen yon òganizasyon ki rele Boston Against Drug? Well, gen anpil pwoblèm nan Boston an, e ou pa ka fè yon òganizasyon ki pou adrese tout. Li ba w bokou plis de randman lè ke ou gen yon òganizasyon ki adrese yon aspè nan pwoblèm nan byen detèmine. Men Boston Against Drugs se yon òganizasyon ki la depi 8 an, men ki fòme o moman ou ice cocaine te kòmanse ap devlope nan zòn New York. Donk, a se moman. Ice cocaine gen siyifi? Ice cocaine se sa ki rele, kounye a la yo rele l crack. Ok. Donk, lè ice cocaine ap devlope New York a se moman, te gen yon apreyansyon ke li pral monte Boston. Donk, pou prepare Boston, pou anpeche devlopman ice cocaine nan Boston an, se te a se moman ke yo vini avèk ide, mè Boston an, se te Ray Flynn, lè sa a, rele tout yon ekip business leader nan Boston pou diskite kisa ke yo ka fè ansanm pou yo kontrekare pwoblèm nan. Se konsa ke yo devlope Boston Against Drugs. Èske ou ka ban nou yon ide jeneral de estati, de reyalite dwòg la nan kominote Boston an, an tèm de enpak, de ravaj, de ki moun ke li plis touche? Well, nou fè yon survey, yon sòt de rechèch atravè tout Boston chak ane. Pa egzanp, nou fèk fini youn ane sa a, ki rele The Community Survey 4, kote nou pale avèk 4700 moun atravè Boston. Nou poze yo kesyon, asavwa pou nou detèmine kòman ke yo wè pwoblèm dwòg lan e kòman ke pwoblèm dwòg lan li menm afekte yo e afekte kominote kote y ap viv lan. E daprè rechèch sa a, e lè m konpare l avèk rechèch ki fèt nan ane presedant yo, li evidan ke moun, ke rezidan Boston yo, kwè ke pwoblèm dwòg lan pa janm vrèman diminye. Sètadi ke malgre tout efò ke n ap fè yo, malgre tout avansman ke nou fè nan edike moun sou pwoblèm dwòg lan, jiska prezan nan kominote yo, yo wè l kòm pwoblèm nimewo 1. E li vrèman yon gwo pwoblèm paske se apati de dwòg sa a vrèman ke nou genyen tout ravaj vyolans ap fèt nan kominote an. Se apati de dwòg sa a ke nou jwenn yon fòmasyon de gang atravè kominote an. Donk, gon pakèt aktivite ki pran sous yo vrèman nan dwòg, nan trafik de dwòg lan. Èske gen de kominote ki patikilyèman afekte pa enpak, pa efè ke dwòg la jisteman l fè? An tèm de distribisyon, pa egzanp, o nivo distribisyon, e o nivo kounye a la, konsekans negatif tou sa w ap sinyale la, èske gen de kominote patikilyè, oubyen pwen de vi etnik, ou pwen de vi kategori daj, oubyen de sèks ki patikilyèman afekte pa pwoblèm dwòg? Well, natirèlman, tout Boston frape e touche pa reyalite dwòg lan. Men gen de kominote ke l afekte bokou plis. Pa egzanp, ou gen yon pati nan Dorchester, ou gen Roxbury, ki touche anpil de pwoblèm sa a. Ki touche non sèlman de pwoblèm dwòg lan li menm, men de tout lòt pwoblèm konsekans de dwòg lan li menm. Sètadi ke de timoun ki pa byen trete lakay yo paske paran yo nan dwòg, de timoun ki maltrete ki abize paske paran yo nan dwòg. De timoun ki yo menm, apati de se moman, antre nan dwòg la bonè yo menm. De timoun ki nan dwòg, ki nan gang, k ap itilize dwòg, k ap vann dwòg tou. E sa reponn a kesyon w lan, ki sektè ki bokou plis afekte? Ebyen, kounye an, dapre resansman ke nou fè, dapre rechèch ke nou fè, e dapre moun nan kominote yo tou, jèn antre 14 a 24 an bokou plis afekte pa pwoblèm dwòg lan. E parèt ke yo itilize l bokou plis, yo vann li bokou plis. E youn nan rezon ki fè ke w jwenn timoun an bazaj, sètadi antre 14, pa menm 14 menm, antre 11 a 17 an, ap vann dwòg bokou plis ke tout moun, se paske, egzakteman paske yo an bazaj, e lefèt ke yo an bazaj la, yo gen yon seri de tretman favori ke yo jwenn, lè ke, menm si ke yo arete yo pou pwoblèm nan. Èske nan travay sa, ki moun nou gen kòm, ou pale m efektivman de òganizasyon o nivo diferan kominote, Mattapan Against Drug, Roxbury Against Drug, èske ou jwenn sipò oubyen kolaborasyon o nivo diferan antite ki ka genyen nan kominote sa yo e ki ka petèt konsène? M vle pale de oubyen fanmi, ekòl, biznis, egliz. Ki rapò, èske gen entegrasyon kèlkonk ki fèt avèk antite sa yo nan kominote yo? Well, entegrasyon sa primòdyal, paske pou ke nou genyen sa nou rele yon team nan yon kominote, e team nan vle di through empowerment and mobilization. Pou nou gen yon team devlope nan yon kominote, il faut ke entegrasyon sa fèt. Premye bagay ke nou mande, se ke il faut ke team nan gen yon baz de 15 manm ladan l. E chak manm sa yo sipoze reprezante yon fasèt nan kominote a. Sètadi ke il faut ke gen yon moun ki reprezante sektè klinik, sektè medikal, youn ki reprezante sektè relijye, youn ki reprezante gouvènman, youn ki reprezante lekòl, youn ki reprezante fanmi, youn ki reprezante jèn. Donk, sètadi ke tout sektè kominote a sipoze ladan l, e atravè seleksyon sa a, seleksyon de baz sa a, il faut que tou ke li reprezante popilasyon etnik, konpozisyon etnik kominote a. Mentnan, apati de la, team nan li menm gen dwa devlope bokou pli gran. Ou gen dwa gen team, pa egzanp, ki gen jiska 30 a 40 manm ladan l. Gen team ki genyen 15 lan sèlman, paske yo pa janm fè plis efò pou yo atire plis moun ladan l. Men entegrasyon sa a, se yon bagay ki primòdyal, si ke l pa fèt, team nan pa egziste. Jean Chéry, m ta vle lejèman deplase kesyon an. Ou apwente, m vle di nome pa mè Menino, kòrèk? E èske, m kwè se yon pèsepsyon de yon pozisyon elektiv konsa, anfen, kote ou nome konsa, e konpatriyòt yo genyen yon pèsepsyon ke èske de la etan genyen yon apò ki ka vin fèt o nivo kominote a, an tèm petèt fè yon travay tou. Èske nou gen yon ide de reyalite dwòg la nan kominote ayisyèn nan oubyen o nivo jèn ayisyen yo? Ki jan pozisyon kote w ye a, ou panse ke gen yon travay ki ka fèt a se nivo? Well, de fason. L'une, se ke rechèch ke nou fè, nou fèk konplete nan kominote yo, gen youn ki fèt Mattapan tou. E nou nan pwosès kounye a pou n ap dechifre enfòmasyon ke nou jwenn Mattapan nan, nou pako fin avèk li. Nou gen, n ap devlope yon rechèch ke nou pral fè atravè kominote ayisyèn nan li menm. N ap kouvri, n ap kouvri, lè nou pale, lè m pale de kominote ayisyèn nan, natirèlman, m ap pale de Ayisyen an jeneral, ke se swa Mattapan, ke se swa Dorchester, ke se swa Roslindale, ke se swa West Roxbury. Donk, se yon rechèch ke nou pral fè ki pou ban nou yon ide de pòte pwoblèm nan nan kominote ayisyèn nan, ki faksyon nan kominote ayisyèn nan ki bokou plis afekte e ki mwayen kounye an ke nou ka travay avèk kominote ayisyèn nan pou nou fè, pou nou adrese pwoblèm nan. E a se nivo, èske gen de sektè patikilye nan kominote ayisyèn nan ke nou panse ki ka pote yon kontribisyon, yon kolaborasyon nan devlope travay sa a? Bon, se pa yon sektè, se tout sektè yo. Pa egzanp, youn nan sektè ke jeneralman, lè n ap pale de pwoblèm sa yo, nou pa panse a li menm, se sektè biznis prive yo. E Boston Against Drug, nou fèk resevwa yon award. Se yon award ke nou jwenn apati de yon tès ki fèt atravè tout peyi an pou gade, pou analize tout kolaborasyon ki egziste ant òganizasyon e biznis prive. E Boston Against Drug soti kòm premye nan tout kolaborasyon sa yo ki gen atravè peyi a. Nou genyen, kòm mwen di ou, 16 antite kominotè ke nou fòme pou travay sou kesyon yo. Chak antite kominotè sa yo atache a yon biznis prive. Pa egzanp, Mattapan atache a IBM. South Boston Against Drug atache a Gillette. Roxbury Against Drug atache a Fleet Bank. Ou konprann? Donk, sètadi ke sektè biznis prive a jwe yon wòl trè enpòtan nan travay ke n ap fè a, paske non sèlman yo ban nou apò finansye lè y ap travay avèk team ke yo atache a li menm nan, men yo gen yon apò teknik ke yo ba yo an menm tan. Sètadi ke yo pa chita sèlman pou annik di, ok, m ap ba w yon 5000 dola pou al, pou devlope yon pwogram, men yo patisipe nan devlopman pwogram nan. Yo patisipe nan tout aktivite ke team nan ap fè, e de sela tou, yo vin patisipe a yon bokou pli grann echèl nan kominote a an jeneral. Donk, sètadi ke m vle, m ap mete le pwen sur le fait ke se pa yon sektè nan kominote ayisyèn nan ki ka ede, se tout sektè nan kominote ayisyèn nan. Donk, osito ke nou pare kounye a, apre ke nou fin fè etid lan, osito ke nou pare pou nou kòmanse adrese pwoblèm nan, nou pral fè apèl a tout sektè sa yo pou nou chita ansanm, pou nou adrese pwoblèm nan, pou nou devlope yon veyikil atravè lekel n ap kòmanse, n ap ka travay sou pwoblèm nan. Mwen la, ou plis ensiste o nivo de sektè biznis yo. Èske gen lòt sektè nan sans sa k ka jwe yon wòl? Bon, mwen mansyone sektè biznis la paske an jeneral, lè n ap pale de pwoblèm sa yo, nou toujou kite l tonbe. Men gen tout lòt sektè yo, sètadi ke n ap bezwen tout legliz yo, n ap bezwen, sètadi sektè relijye an, n ap bezwen sektè klinik lan, sètadi lopital oubyen klinik, tout doktè oubyen health, community health, tankou Community based organization, òganizasyon kominotè yo. Egzakteman. N ap bezwen tout bagay sa yo. N ap bezwen tout Ayisyen an jeneral. Kèlkeswa kote yo ye, kisa y ap fè a. Kèlkeswa sa y ap fè a pou ede nou travay sou li. Paske lè nou pral adrese pwoblèm nan pou kominote ayisyèn nan, se sistèm ke nou anplwaye, Boston Against Drugs, se ke nou pa chita nou fè yon travay pou moun. Nou pa antre nan yon kominote nou fè yon travay. Nou antre nan kominote a, nou ede kominote a li menm fè travay la pou li. Sètadi ke nou ba l tout sa l bezwen pou l ka adrese pwoblèm nan. Paske avantaj ki gen nan sa, se ke travay la fèt bokou plis sansibleman. Li fèt de manyè reprezantatif, li an adresan pwoblèm kiltirèl, li fèt an adresan pwoblèm etnik e tou sa. Donk, sètadi ke si se yon òganizasyon ki t ap vin fè l, li t ap annik vini sèlman avèk yon pwogram byen prepare epi li vini l devlope l. Se sa. E lè y ap kouri sou mwen la, m gen yon dènye kesyon ki enterese m anpil. Depi m tande pale de dwòg, m tande mwen gentan gen nan tèt tou anpil posibilite de vyolans oubyen entèvansyon lalwa oubyen lapolis. Èske nou gen yon rapò avèk sektè sa yo? Lapolis, pa egzanp? Wi, nou travay de trè prè avèk Boston Police, sètadi ke nou pa fè pati de, nou pa travay tankou moun ki pral chèche enfòmasyon pou bay lapolis, bagay konsa. Non. Travay ke nou fè avèk lapolis, sètadi ke yo menm, yo gen de envestigasyon ke y ap fè atravè tout Boston an. Donk, yo gen de enfòmasyon ke yo jwenn trè to, ki pafwa trè vital pou nou. Sètadi ke si yo konnen ke gen tèl espès de dwòg k ap devlope tèl kote, donk, de fèt ke yo fè nou konnen imedyatman ke bagay sa ap fèt, nou gentan antre nan kominote a, nou devlope yon seri de pwogram avèk moun nan kominote a pou wè si nou ka kontrekare l. Ok. Èske a se moman gen yon, nou sipoze nou pral jwenn kominote a, oubyen kominote a ka vin jwenn nou atravè yon referans kèlkonk? Kominote a ka vin jwenn nou, sètadi ke li gen dwa vin jwenn nou dirèkteman atravè biwo pa mwen, Telefòn. Ki nan Boston City Hall. Telefòn nou se 635 32 83. 635 32 83, se sa. Oubyen kounye an, kominote a gen dwa travay avèk aksyon kominotè ke nou genyen k ap fèt lòt bò a. Sètadi ke nan gwoup ke nou genyen nan kominote kote w abite an, si w abite Mattapan, ou gen dwa travay dirèkteman avèk Mattapan Against Drugs. Men alò, pou yo ka jwenn referans diferan gwoupman kominotè sa yo, fò yo ta rele petèt biwo santral la pou konn lokasyon yo. Egzakteman. Yo gen dwa rele nou epi n ap ba yo egzakteman ki kote pou yo ale, ak ki moun pou yo pran kontak. 635 32 83. Se sa. Nou kwè ke se la n ap mete fen a entèvyou sa a. Se te avèk nou Joseph Chéry, ki se direktè Boston Against Drug. E se te yon plezi pou nou te resevwa w. Thank you. Thank you. Donk, nou bay tout moun randevou a la semèn pwochèn nan sou Tèt a Tèt. Se te avèk nou Charlot Lucien. Mèsi.